Èske w konprann? Ou konprann? Lè n pase nan 22 a, si gon batay k ap fèt, ke batay fèt serye. Ou ka konprann? Gade. Antouka, Dye mèsi, byen ke gen nèg ki touche, men, pa gen mò, Bondye konn tout bagay, man. Mesye nèg ki gen kontak, fè kontak pou nèg Udmo, Renesans yo, nèg yo genlè pran pa ti tan, nèg yo ap vin anpil bal sou nèg yo la, m tande gen nèg ki genlè gentan touche. Ou konprann, nèg ki nan Udmo Renesans yo, e yo k t anba gaz la ka bare, ou konprann, te gen sivil avè yo ki gen ki swa ki touche, e sa nèg a di, on nèg ki dèyè a, ki gen papa l k ap travèse a nèg yo nan blende a. Ou konprann? Nèg ki gen kontak menn Boulos. Fè kèk kontak pou nèg yo ta ba nèg yo ranfò rapid menn. Nèg yo gen la pann nan bò kot nèg yo menm. Malere mouri, yo di dirijan tonbe, nou tap ri. Ok. Kanaan poko delivre mezanmi. Aktyèlman la Kanaan e nan pasaj li ye. Kanaan poko delivre, nou poko ka mouri. Nou fèk kare lite, nou fèk kare goumen. Nou fèk kare kanpe pou zòn nou, pou pèp ki san defans la, pèp Kanaan. Nou fèk kare la, wè sa m di w lan? E lakay mwen m poze m la, m ap pase ti bagay mwen solèy. M ap pase ti bagay mwen k ap pouri, vye grenn bagay m gen nan kwen depo k ap pouri nan kwen nèt anndan. M ap retire yo met deyò, retire yo nan vye po bagay, m ap pase yo solèy. Mezanmi tanpri poko poko pale de lamò. Nou poko ap mouri, ou konprann? Pou moun ki panse nou mouri yo, moun yo mèt poze ret branche nan wikenn nan la, m pral fè w parèt prezans mwen sou lari a, tande. M ap fè w parèt prezans mwen, m pral fè anpe kèk kontan sere. Nou tande? Mesye nèg ki gen kontak, fè kontak pou nèg udmo Renesans yo. Nèg yo genlè pran pa ti tan, nèg yo y ap vide anpil bal sou nèg yo la, m tande gen nèg ki genlè gentan touche. Ou konprann, nèg ki nan udmo Renesans yo, e yo ki ta pral gentan pral ka bare. Ou konprann, m tande gen sivil avè yo ki gen ki swa ki touche, e sa nèg a di, yon nèg ki dèyè a, ki gen papa l k ap travèse a nèg yo nan blende a. Ou konprann? Nèg ki gen kontak menn Boulos. Fè kèk kontak pou nèg yo ta ba nèg yo ranfò rapid menn. Nèg yo gen la pann nan bò kot nèg yo menm. Sou de jenou l ap mache. De jenou l ap mache. Pa gen anyen ankò. Sou de jenou l ap mache. Bonjou drapo peyi m, bonjou Leta ayisyen. Ke nou voye yon gran remèsisman pou Leta ayisyen, pou travay li vin fè nan Kanaran 2 a. Ke nou fè yo konnen, Pèp la se moun tou. Paske nou la depi 12 janvye, nou pa gen yon asistans leta ki parèt ki di nou, nou bezwen wout, nou bezwen dlo e nou bezwen kouran. E nou vi tou. E si leta t ap fè yon travay serye, se pa kay malèrèz pou l ta vin kraze Kanaran. Paske nou menm, se ti grenn jounen mason nou vann, nou sanble ti bout fè. Nou fè vye kay yo. Men m panse si leta t ap chache bandi, se pa kay moun pou l ta vin kraze, se pwoteje pou l ta vin pwoteje kay malere ki rete nan zòn nan. Nèg yo annik parèt, yo bay pèp la bal, yo ba yo gaz, moun y ap kouri tankou chen fou. Nou pa konn ki sen pou n rele, ki leta pou n rele, ki gran patwon pou n rele. Moun n ap di mèsi ankò. Komite entènasyonal n ap di w mèsi. Ke pou ta ban nou sipò. Ke pou ta ban nou èd pou grangou ki nan vant nou. Pou gaz ki moute, pou lajan ameriken ki moute. Se de, se cha blende ou voye vin kraze popilasyon an. La nou voye yon gran remèsisman pou komite entènasyonal, pou fòs Kanada. Anbasad Kanada nou remèsye w anpil pou sa w fè pou nou an Kanaran nan tout peyi a. E pa sèl Kanaran ki gen bandi. Tout kote gen bandi. M panse si yon zòn gen bandi, leta ta vle chita pale avèk bandi, ebyen nou gon fason nou ka adrese yo. Si gen 20 milyon moun ki bandi, nou pa ka touye 20 milyon moun, men nou p ap kite moun nan peyi a. E n ap pale de Matisan, gen bandi. E nan Ti Bwa gen bandi. Gran Ravin gen bandi. Site Solèy gen bandi. E Tokyo tout kote nèt gen bandi. Eske nou ka touye tout moun sa yo? Anben bon, m pral mande nou ankò, Leta ayisyen, mesye envestisè yo, n ap prete lajan pou al fè kontenè lotbò yo. Se avè yo pou n pale, paske se yo k sal peyi a. Nou menm malere se jounen nou vann nou fè vye kay la. Anojou la, nou grangou la, nou pa gen dlo. Nou pa gen manje. Nou pa gen anyen menm. Moun yo lage nan peyi a tankou chen fou. Chofè kamyon vin pou pote dlo la. Ti cha yo kenbe yo bat yo. Lè yo fin bat yo, yo pran yo, yo gen yon bokit ki anndan cha a. Depi yo pran moun deyò a, yo koupe kou l lage san nan bokit la. Epi yo lage bi kadav la nan yon raje. Nou mande sa leta ayisyen anbasad Canada sa se abi chèf de la polis la rele nèg yo pale avè yo pase tout moun nan peyi a paka bandi si w bezwen.